fè avèk Ayisyen. E pou laverite, pou listwa, depi se yon jèn ki gen foug, ki gen talan, mwen menm m toujou avèk fondasyon m nan akonpaye w. Se tanperaman m. Depi m wè w, depi m wè m gen volonte, ou gen vi, m fè w potab. Se menm jan n te fè l pou Rose, m bliye pou kiyès ankò nou te fè sa. Epi, dabitid, vandredi pa pou mwen, vandredi se pou PRR avèk Guerrier. Epi, kòm Rose, repòtaj la te pase nan vandredi, epi pandan m ap tande lakay mwen, m di Guerrier, m voye yon mesaj bay Guerrier, m di l, di Rose, m ap ba li yon machin seramik, epi m ap ba li yon anvlòp tou. Sa se fondasyon m ap dirije. Efektivman, mwen fè sa m te di an, nan lendi, m al achte machin nan, m mete machin seramik lan, epi m mete anvlòp la disponib pou Rose. Epi m vin tande yon lòt repòtaj ankò, yon machann pwawo k ap esplike kòman yon fi kite l avèk timoun, eksetera. Pa sansibilite, m fè menm bagay la, m di machann pwawo a vini. E se yon lajan m pral achte machandiz devan tout moun, kamera te sou nou, imaj te sou nou, epi m pran anvlòp la, m di monchè, an esklav an difikilte, mwen menm kòm yon ansyen esklav, yon ansyen abandone tou, ki konnen kisa w ap sipòte, monchè m ta pral achte tèl bagay, men sa m fè w kado. Devan tout moun. Wè l chante pou mwen, kontan, etsetera. Men gen lòt moun ki te manifeste volonte pou ba l ti kout men, nou fè l vini. Men, gen yon zanmi mwen genyen ki pral travay, epi ki di, Bob, e m ap fè yon jès wi avèk machann pwawo a. M di, vrèman? Ebyen, m di, m pral bay tit. M ap di sa wi, di, a Bob, ou konnen m monchè. M vin nan mikwo a, m di machann pwawo, rive sou mwen, m gen komisyon pou ou. E komisyon potko menm rive nan men m. Guerrier a tèl ansèy, se pandan m ap bay nouvèl la, zanmi an di m, men l devan radyo a. Mwen di l bay ajan sekirite a anvlòp la pot pou mwen. Men, machann pwawo a te gentan rive avan zanmi an. Li sa m di l ret tann nou nan resepsyon an. Yo pote l ban mwen, lè m fin fè jounal, m pase m pran l anba. Men zanmi an ekri nan anvlòp lan, bay dam ki gen de bebe yo mwatye, bay misye mwatye. M pa t menm kwè li te rive 4000 dola ayisyen. M fè de anvlòp, m ba li yon anvlòp ki te nan machin nan, m mete pa l la ladan l, epi m bay Dominiken pot bay dam avèk de bebe a. Yo di m, misye ap pale avèk yon moun nan voice, li di pou jan l te wè anvlòp la, anvlòp la e 4000 dola ki te ladan l. Ou tande, bon, ou yon charabya yon moun pataje? Si se ou yo t ap bay li, yo t ap tou ba ou l. Pou yon nèg annik gade yon anvlòp, ou la Mak Joël, lè annik gade yon anvlòp, li di e 4000 dola. A vle di ke yon enbesil mwen ye, premye jou m pral achte machandiz pou biznis mwen, m pran yon lajan ba ou, epi kounye a yon ti monnen konsa yo voye pou ou, pou m koupe l, pou m pran, epi li di se 4000 ki ta sipoze nan anvlòp la. San l pa wè l, san l pa konte l. Bon, kisa pou moun fè avèk Ayisyen? Donk, finalman, lè m tande bagay la, m dekostonbre, e moun ki te bezwen ban m kèk tap tou, bon, se yon nonsans lè w tande voice lan, se yon nonsans. Yon moun ki pa gen yon anvlòp nan men l, li pa konte l, yo bay pote l ban mwen, e si moun nan se li l t ap bay li dirèk, li t ap ba li l dirèk, paske l te devan baryè a. Li pote l ban mwen, m tann jounal la fini, aux yeux de, au su de tout moun ki avè m la, a vle di nan 4000 dola, m kenbe yon 500, m kenbe yon 1000, mwen Bob. Donk, majistra Normil, e nominasyon misye, lèt li gentan sòti. Yo ta pral ba l lèt la maten an. Elimine e koupe sa pou nou, majistra Normil. E m a voye yon lòt moun ki an difikilte ba ou. E koupe, ou pa bezwen bay misye lèt la ankò. Vagabon. Misye, e kounye a m wè poukisa fi a vire kite vakabon. Donk, epi gen moun ki pran malen plezi tou, lè yon moun vin sou radyo a, li vin mande èd, epi moun nan rele l, li pase l nan betiz. Kisa moun nan rele l, li di l, oy, m bay Bob 10 000 dola ba ou, m voye 20 000 dola pou ou, m voye 30 000 dola pou ou. Men si l t ap voye kòb sa a l di pou ou a, bon, l gen kòdone w, li gen kontak ou, li t ap annik mande w nimewo MonCash ou. Pa vre? Epi tout bagay fini. Donk, yon moun ki pataje sa a de non sans, san kontni, m pa wè kisa yon moun pran ladann la kòm feeling. Yon nèg ki di l, jan l wè anvlòp la, anvlòp sa e 4000 dola ki ta sipoze ladan l. Quelle histoire! Donk, misye koupe viv yon bann lòt moun tou la wi. Donk, moun èd yo, moun èd, machin frape, bato frape sou lanmè pandan pral achte gaz. Dezole! Sou boulva lan, nou kanpe definitivman afè moun èd yo. Paske Jezikri, avan l ale, li di disip yo, Vous aurez toujours des pauvres. parmi vous. Antouka, machann pwa, w a sonje se mwen ki pran anvlòp pèsonèl mwen, ki premye ba w kòb, pa vre? Epi kounye a pou yo ta voye yon ti pay monnen pou ou, ti pay monnen, zanmi an ap travay, se yon salarye klas mwayèn, men, bon, m pa menm kwè e pa salè l. Sa l voye a, m pa menm kwè e pa salè l. Li jenere, li bay li, epi ou estime ke anvlòp la ta sipoze gen 4000 dola ayisyen ladan l. Ou te konte l, yo te ba ou l? Kòman ou fè konn sa? Epi w ap pale. Donk, selon sa m aprann, selon sa m aprann, se pa yon bagay li fè vrèman non, pou lage sou rezo sosyo. Se yon moun ki rele l, ki mande l konbyen l jwenn jodi a. Ou la, Guerrier? Moun nan di l konbyen l jwenn jodi a. Li di moun nan l t ap manje, li di moun nan l ap fin manje. Li di men konbyen l jwenn, men anvlòp lan ta sipoze gen 4000 dola ladan l. Wi, sa l jwenn nan se mwatye nan sa k te nan anvlòp la, paske m te bay ti dominiken menm kote an al jwenn dam ki gen de bebe a, paske moun nan te di fè jès avèk dam de bebe a, nou te fè l ren pou ren. Bon, donk, lòt moun pwoblèm yo, nèg pwawo a, tou mete n nan tray. Donk, pa gen afè moun ap vin mande la, moun ap vin gen pwoblèm kay, pwoblèm lekòl, sa fini. Chak moun ki gen pwoblèm kay, ki gen pwoblèm lekòl, pwoblèm maladi, ale nan pòs machan, chèche kote misye ap vann pwawo a pou rezoud pwoblèm nan pou nou. Paske l kanpe tout bagay. Nou menm nou kanpe, definitivman. Donk, pou moun ki ap li Bib tèt anba yo, Guerrier, tout sa n di, nou pwouve l. Moun ki di depi yon moun kretyen, li manyen zam, li pa pral nan syèl, se peche, enben, ban n di yo kisa Jezi te di avèk disip li yo. Nou prale nan Lik 22, vèsè 36. M ap li l an kreyòl, m ap li l an fransè. Et il leur dit, il, Jésus-Christ, leur, disip yo. Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également, que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Je reprends. Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également, que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. E peryòd sa, se epe ki te pwisan. Nan Bib kreyòl la, Lik 22, vèsè 36, li di yo, nou pa t manke anyen. Bon, kounye a, moun ki genyen yon lajan, se pou l pran l. Sa ki gen manje, se pou l pran l tou. Moun ki pa gen nepe, an bon kreyòl, se pou l vann rad li pou l achte youn. Ou pwoteje l. Ou wè nèg preparatwa 2 k ap fè legliz, yon bagay tèrib. Lage legliz nan men nèg preparatwa 1. Nèg ki pa t pase nan sètifika. Epi mete pil moun devan l. L ap li, l ap tradui pou ou. Nou wè nan kisa peyi a tonbe. Gen moun ki di depi yon moun manyen zam e kretyen w ye, w manyen yon zam ou pa pral nan syèl non. Depi w annik manyen l sèlman ou pa pral nan syèl non. Ou wè pastè eklere a, pastè eklere rue du Centre lan. E Jean Claude Louissaint, Louissaint, se sa? Ki chante Ansyen Wòch la. Ah, ki di ki tout zam li toujou sou li a. Zanmi m, li pa depoze sa atè. Li pa depoze sa. Letènèl se Letènèl dezame. Zam li toujou sou li kòrèkteman. Epi, Lik 22, vèsè 36. Bay bagay la klè. Dakò? Tout sa n di n pwouve l, Guerrier. Guerrier, ann vanse paske nou chaje pi mal pase Lapolòy. Nou salye tout radyo alawonnbadè, vwa a pa bon maten an. Nou salye tout zanmi nou yo. Nou salye tout zanmi Bobby Floride k ap fè gwo travay nan Akòdya Shipping nan. Epi nou salye tout zanmi k kòmanse depoze kòb pou elikoptè a. Nou p ap kanpe nan wout.